Telus. Mwen m pa t janm bezwen moun mete m anfas pèsòn, paske m gen anpil zanmi k pa zanmi. Mwen gen anpil moun ki renmen m, epi youn nan yo pa renmen lòt. Mwen gen anpil fwa m bat bravo pou Guy Wewe epi m gon lòt jounalis ki joure m, paske nan tèt on Ayisyen, depi w apresye youn, sèke l gentan rayi w nan plas moun li rayi a. Theriel Thelus, mwen pèsonèlman m pa gen anyen avè w. Men m renmen lè on moun ap fè on batay, li vire bouch zam ni an kote vrè batay la ye. Depi kèk jou m sonje m fè on sòti pou tiktokè yo. Ou ta akize yo de blanchiman darjan. Mwen di w pa metrize domèn nan. M di w pa metrize sa w ap di an. E m se on moun ki pa janm ret ak pèsòn. Ou pa metrize l, ou pa t metrize l, ou pa janm metrize l. Ou fè konnen ke nèg y ap blanchi kòb. Mwen di w, èske w konn kòman TikTok fonksyone? Premyèman, ou pa menm metrize TikTok. Ou pa metrize TikTok, ou moute ak on dosye, ou fè konnen ke tout tiktokè t sou rezo a e blanchiman darjan ap fè. M annik atake dosye a, e m fè l avèk anpil respè pou ou Theriel. M se yon moun ki renmen respekte moun. M ap di w poukisa m renmen respekte moun. Chak moun se yon moun, moun nan gen dwa l pou l li, m gen dwa m pou mwen. Li gen dwa l pou l pa konnen, m gen dwa m pou m konnen pi byen. E sa k fè m renmen konnen lè m pa konnen, pou lè m konnen yon dosye pou m pale byen sou li. Paske sa vin fè w sòt lè w ap pale nan yon dosye w pa metrize. Mwen si ke gen anpil bagay m pa fè nan vi m, e m pa vle kado non, m pa vle kado non, m pa vle kado. M pa vle kado. Mwen si ke gen bagay m pa fè nan vi m, m pa di nan vi m se paske m pa konnen yo. E se sa k fè m te toujou di, ou konn ap goumen pou peyi chanje, men w pa ka pran plas pou chanje l la, paske w ka gen diskou a, men w pa gen manyè la. Ou ka gen diskou an, ou pa genyen konesans lan. Ou ka gen diskou pou di sa pa bon, poutan ou ka pa ka chanje l. E sa k fè nou pran yon pakèt lidè tèt anba, paske nèg la ap goumen pou chanjman an, se li pou mete. Non! Nou gen yon pakèt jèn ki nan inivèsite ki pare, yon pakèt jèn k ap konstwi tèt yo pou yo ka vin chanje Ayiti demen an. Yo pa gen diskou a, yo p ap vin fè batay la, yo p ap vin fè revolisyon an, yo p ap vin di viv oubyen aba, men yo pare lè w mete yo nan yon djòb teknik pou yo fè travay la. Mwen di Theriel pa metrize sa l t ap pale a. E m ap di l, m ap rekanpe l dèyè l ankò. Dayè m pa gen pou m pè pèsòn. Lè m t ap batay nan politik, m te nan lari, m te ka pran bal. Lè m t ap batay, m t ap pran gagann, m t ap pran gaz. Theriel e nan radyo l te ye. Diferans ki genyen lè w jounalis, w ap pale. Mwen menm e sou teren m te ye. M riske vi m, m riske fanmi m, tout sa ki egziste pou m te fè batay sa a. E se yon batay k ap kontinye, l ap pran fòm, l ap kontinye. E nan batay w ap pèdi plim, nan batay ou gen pou blese, pou tonbe, pou leve. Jodi a lè m di Theriel ke l ap pale nan yon dosye l pa konnen an, li pa konnen l. Kounye a Theriel ap pale de blanchiman darjan. Valè kote k gen blanchiman darjan, ou si se sou TikTok lè w wè l sèlman? Nan tout gwo pwogram festival k ap fèt yo gen blanchiman darjan wi. Yo pa janm kontwole sa. E tout gwo pwogram, tout gwo pwogram nou wè k ap fèt, djaz ap jwe maten, midi, swa, toujou gen blanchiman darjan ladan yo wi. Pwogram nan kann vid, epi w tande pwogram nan te fè 300 mil dola wi. M panse si n ap veye blanchiman darjan, gen twòp kote pou nou veye l. M pa kwè se la pou nou veye l. Leta kontinye fè blanchiman darjan. On pakèt pwojè nèg yo met sou pye, epi kòb yo vire adwat agoch. M si ke gen anpil dosye serye ou te ka metrize epi pou w pale de li. M pa kwè w gen yon pwoblèm jounalis. M jis panse w panse w se yon jounal pou kont ou. E mwen menm ki t al lekòl kominikasyon, ki se yon jounalis de pwofesyon, m si ke w panse w se yon jounal pou kont ou. Ou pa yon jounal pou kont ou Theriel Thelus. Ou se yon moun ki kanpe devan yon kamera menm jan avèk tout moun, k ap tande sa moun di pou di. M toujou di sa, lè w se jounalis gen yon grenn bagay pou konnen. Fò w konnen w pa yon jounal pou kont ou. Paske jounalis la, li gen yon pakèt bagay ladan l, gen repòtè, gen moun ki nan redaksyon, gen moun k ap trete enfòmasyon, gen moun ki nan lari an. M si ke lè w di jounalis ann Ayiti, moun nan panse depi l te aprann li, l gen yon diplòm nan men l, li sifizan. Ou pa sifizan. Ou di w gen yon ekip nèg mawon, ki kote yo sòti? Se de moun ki kanpe yon kote, epi ki pote yon enfòmasyon ba ou. Li ka rayi yon moun, epi l fè w konprann yon bagay, li fè w konprann dis oubyen ou konprann dat. Bon, m esplike w Theriel. Premye bagay pou konnen se ke si w bezwen pale de ekonomi, jwenn yon ekonomis. Si w bezwen pale de medya, jwenn yon moun ki konn medya. Si w bezwen pale de mizik, jwenn yon moun ki konn mizik. E se sa ki fè gen de jounal ki toujou gwo jounal. Malgre nou konnen gen patizànri tout kote, gen liy editoryal. Ou ka jwenn yon jounal ki gen liy editoryal li, ki konn ki moun ki frape an fonksyon de moun ki ba l piblisite. Men jodi a, lè nou moute devan yon mikwo, n ap bay enfòmasyon, premye bagay pou nou konnen se ke nou pa konnen. E nou pa konn tout bagay ditou. E se sa k fè n ap asasinen yon pakèt moun avèk mikwo a san nou pa konsyan de sa. Lè w moute w te fè deklarasyon sa a, se menm sa w te di an Loni pran. Theriel, se egzakteman menm sa w te di an Loni pran. Loni pa fè oken travay teknik. Lè annik tande jounalis ayisyen di yon bagay, li pran l, li mete l sou papye, l di menm malpwòpte an. Ki ankèt Loni fè? Si Loni te fè ankèt, li t ap konnen yon nèg tankou Tchwa Palman, se yon grenn match li jwe. Se yon grenn match li jwe sou TikTok. Sa di blanchiman an fèt sou yon jèn gason ki jwe yon grenn match. M toujou wè misye ap fè kontni, men m pa janm wè l ap jwe match. Se yon grenn match li jwe, nan grenn match li jwe nan Titan an, yo voye 4 ka pou li. E kounya, kisa ki ka anpeche yon moun voye kado sou yon lòt? Sof si w pa sou TikTok. Bon, pandan m ap fè live la la, ann di ke yon bandi voye yon kado sou mwen. Ki zouti m genyen pou m anpeche l voye l? M panse nou kriminèl twòp mesye, nou asasen. Nou met twòp moun nan kriye, nou met twòp moun nan dòmi. M si ke nou te ka voye bagay la yon lòt kote, nou konprann li yon lòt jan. M si ke se defann pou nou t ap defann moun pito. Paske peyi an tiye twòp moun deja. Lè w kanpe w fè konnen ke nèg yo ap fè blanchiman dajan, ki kòb? Lè w voye yon kòb sou TikTok yo koupe l yo pran 50 pousan. Pa gen okenn bank an Ayiti ki bay aksè pou yo voye kado. Pou moun nan fè blanchiman dajan, fò l pase pa yon moun ki isit Ozetazini. Pou fè blanchiman avè m, fò m gen yon deal avè w. Fò nou pale nan telefòn. Fò m konnen kòb m ap resevwa a, men kisa m pral fè avè l. Kounye a ou pa fè ankèt, ou pa konn anyen. Men, lòt vagabon an kanpe an Ayiti, li voye kòb sou ti mesye yo, li voye kòb sou ti medam yo, on bon maten nou leve, n akize moun yo, epi nou fè tit jounal nou, n ap fè stream, n ap fè kòb sou YouTube, n ap fè kòb sou TikTok, n ap fè kòb sou Facebook, n ap asasinen de twa jèn gason ki kouri kite peyi an, paske peyi an kouri kite yo. Kounye a Theriel Thelus, mwen m pa.